Bon, dat sa, manzè pa vin janm vini isi. Bon. Ya pou tann dat ou devan moun, non, men pa janm vini non, men. Depi l te vòlè kòb nan men w, ou vini liks liks. Men, gon boul bon je plimen, on je kraze, pou fout men do anreta. Kilè l ap fè m fè fanm ayisyèn konfyans mesye? Kraze. Mwen eseye li, mwen eseye pou mwen. Oh! Patnè m. Ou pa vin dèyè, ou pa vin mande w la patnè m. Wi, telefòn beze m rele madanm mwen monchè. Wi, telefòn beze w rele madanm ou? Wi, fè m kado minit, m rele madanm mwen. Gen madanm kòman w la la? Oh! Si m gen madanm, mwen madanm ou l ye. Ban m yon minit m rele madanm mwen, si w vle patnè m. On minit ou mande. Nou Ayisyen nou gon sistèm lè nou mande on minit nou pran pil trap pa tankou telefòn manman a papa nou ki achte ki pote. Pral gen zen nan vil la. Wè gen nimewo madanm mwen menn? Sa nimewo telefòn madanm mwen ap fè sou telefòn ou menn? Madanm ou? Eh, men ni, pou kiyès ni? Bon, bon. On plan nou de fè wi. Plan nou de? Wi. Pou ki nimewo sa menn? On plan nou de. Non. Non. Fò mwen pou mwen mande w ki bò jwenn nimewo la pou di m kwa plan nou de. Ou wè la, yo rive anndan m! Franchman, jamè. Pa wè kiyès kenbe la. Kiyès m kenbe a? M pa wè kiyès non. Ok, ki bò jwenn nimewo madanm mwen frè m? Bon, ou gen lòt nimewo l lan? An m tou mete l pou ou, lòt nimewo l genyen an. Wa rele l sou li tande. Vagabon. Baba! Eh, ou pa konn anyen non. Fò nèg la gen yon fanm, yon fanm a nou de yon plan dot com, l ap ranse. Ah, bon, yo.